Zanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? M ankouraje chak grenn moun ki pral gade, k ap gade videyo sa a. Nou wè kòman ke Ayisyen kòmanse ap mal fè bagay yo nan Tapachula. Eta Chiapas, nan Meksik, nou wè kòman yo kòmanse fè l. Ayisyen kòmanse tonbe nan vole lougawou nan peyi moun yo. Ayisyen tonbe ap vole sou do kay moun yo nan Tapachula. Ebyen, sa se yon istwa ki pase nan Tapachula. E jèn gason sa a nou ap gade la, ke lapolis oblije met men sou misye, kote nèg yo al vole, misye t al vole sou do kay moun yo. Men misye genlè mal pase, l sot tonbe nan kouri, epi popilasyon an met men sou misye, epi yo remèt lapolis li. Jounen jodi a la, se pa de bagay enpòtan ki gen pou nèg regle, se sa ke w chwazi fè. Se al vole lougawou sou do kay moun yo. Al vole sou do kay moun, se sèl sa yo pwòp. Konprann, valè bagay enpòtan ki genyen pou nou regle. Se lougawou ke nèg la chwazi. Imajine w fè tout kote sa yo, nèg la soti nan Brezil, fè ke anviwon 11 a 12 peyi pou rive la, pou gade se sa w chwazi pou fè, vin vole sou do kay moun, vin enpeche moun dòmi. Sa a sèlman, ebyen misye nan men lapolis la, lapolis gen kontwòl li. Y a mete l kote pou yo mete l la. Aprè sa pou sa y ap fè avè l la pou yo fè. Ou pa ka chwazi vin nan peyi moun yo, se sa pou al fè. Enpeche moun dòmi, se chak swè vole sou do kay moun, ebyen misye sot tonbe nan kouri, misye pa gentan jwenn kontwòl kote pou l fè, ebyen popilasyon met men sou misye epi rele lapolis remèt li. Koulye a la, se lapolis ki gen kontwòl vagabon. E pou n ale pi lwen, nou gade jan nèg yo ap itilize fòs mistik la. Nou itilize l mal. Nou gade eta peyi nou rive jounen jodi a, moun pa ka pase nan Matisan. Moun pa ka pase anba lavil. Moun pa ka pase Kwadèboukè. E nan tout peyi a nou ta di se gang. E ou gade ou wè tout nèg yo se fòs mistik yo moutre w ke yo itilize pou fè tout bagay mal sa yo. Poukisa jounen jodi a nou pa itilize fòs mistik lan pou nou fè sa k bon, pou nou fè sa k bèl, pou nou fè sa k byen tou? Se pa sèlman fè mechanste, detwi lavi frè sè nou. An nou itilize fòs mistik lan pou nou fè yon peyi ki bèl, yon peyi kote moun anvi vini, vin gade mistik nou an lè n ap travay. Pou yo di oke, moun sa yo itilize mistik, nasyon sa li itilize mistik, li fè bagay ki bèl, li fè bagay ki klin, li fè bagay ki pwòp, kote ki atire lòt moun, ki atire lòt nasyon vin gade nou. Men nou pa fè l konsa. Se touye moun, se met dife sou moun, epi kenbe moun nan tou vivan. M ap gade yon bagay ki te pase nan Lasalin nan, mete dife sou moun nan epi n ap manje vyann moun nan. Ebyen jounen jodi a la, sa ki rive jèn gason sa a nan Tapachula la, bagay la grav pou misye, paske misye anba men lapolis, lapolis gen kontwòl misye. Nou pa konnen ki sa k pral pase nan pwosesis ki gen pou fèt yo, men misye ap pase yon move moman la, paske ou pa ka chwazi enpeche moun dòmi, se vole sou do kay moun. Ebyen, jounen jodi a la, misye nan men lapolis, lapolis ki konn kisa ki se lajistis, ki pral konn kisa yo pral deside pou li. Paske sa yo, an nou itilize fòs mistik la yon lòt fason. Ann pa fè mechanste. Ann sispann touye frè ak sè nou. An nou sispann detwi lavi youn lòt. Paske mistik, an nou fè mistik lan byen. Konprann? Si n ap fè mistik, ann fè mistik la byen. Se pa fè mistik pou nou detwi lavi. Nou fè mistik la nan yon fason kote pou bagay yo, pou nou gen yon peyi, kote pou fòs mistik nou an, li parèt mondyalman yon bagay ki rekonèt. Olye n fè l konsa, se fè grimas, vole sou do kay moun. Konprann? Se vole sou do kay moun sèlman. Se sèlman sa yo nou fè. Jounen jodi a nou menm Ayisyen, ann pran konsyans, an nou gade kòman. Itilize pou nou fè peyi nou bèl. Ann itilize mistik la pou nou pa fè kidnaping avè l, pou nou pa janm wè vagabon sa ap fè nan Matisan. Wal gade. E se pa konsa nou fè. Ann nou itilize mistik la.